Yo, kot sa pase la papa? M bezwen pou rann mwen yon sèvis man. M gen madanm mwen, m pral koze a manzè man, paske m santi manzè ap twonpe m. Ah, ou kole m monchè, m pa konn koze non frè m, m pa konn koze non frè m. Ah, ou ka fè sa monchè men, yon ti koze pa anyen men nou ka just rive sou fanm nan epi just di l ou renmen l. Aprè sa, kisa l ap di m? Non, donk ou just di l ou renmen l epi, konprann, depi l renmen w l ap renmen avè w tou. Non monchè, m pa konn koze frè m, m pa gen talan sa frè m. Ah monchè, rann mwen sèvis la man. Yo, fanm nan, sa fè kèk jou m santi manzè ap, yo, manzè ap twonpe m wi. Manzè ap twonpe m, m santi sa man. But, eseye al koze a manzè mwen man. Baz, m pa gen bagay sa baz. M bouk al kay doktè pou m aprann koze frè m. Tout medikaman yo ban mwen pa bay enspire frè m. M pa konn koze menm. Nan sa misye ap mete m. M pa konn koze non frè m. Bon m ta di w sa frè m, menm sè m kouzin mwen, m pè mande renmen, ki dire moun deyò frè m. Depi m rive baz, gen dè fwa m ta ba nèg ki konn ranje telefòn yo ranje m baz. Depi m rive bò kote yon fanm di ap tranble, li ret la l ap tèk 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 tèk. M pa kapab frè m pa kapab. Hein? M kwè w gen fanm. Kote m jwenn avè l frè m? Fanmi m gen, m gen fanmi m pa gen fanm frè m. Eseye, just eseye ale, eseye pale avè l. Ah ben dakò frè m. Eseye koze avè l. Ok. Ok. M ap di se ou k voye m. Baz, men sa w ap di fanm nan. W ap annik parèt sou fanm nan, w ap di fanm nan m renmen w. E w ap poze kesyon pou di se pa misye Joe k voye w. W pa bezwen di e mwen k voye w. Ou konprann? Epi just di fanm nan w renmen l epi vide pawòl sou li. M ap di fanm nan m renmen l epi tou m ap di Mistè Joe k voye m pou plis komisyon. Ah monchè, ou pral blo monchè si w site non nan bagay la. An m pa dwe site non. Pa site non menm. Ah ben dakò. Just parèt sou fanm nan di m renmen w. Ou konprann? Dakò. Epi, w a di. Baz! Rele m Romero kounya tande. Gade, m ap tou marye, m ap tou fè pitit. Kòman w a vin di m sa k pase? Ok. M ap di Marilyn mwen gon bagay pou m di l. M ap di l ke mwen renmen l. Epi tou l ap di m konsa èske se Mistè Joe k voye m. Epi tou m ap di m pa t janm wè avèk Mistè Joe nèt. M konn leson an. M ap di l m pa t janm konn Mistè Joe nèt. Epi tou, epi tou. Se youn bagay yo ye m ka bliye. Sa ki la Marilyn? Mwen byen, ou menm? Banm di w, m gon bagay pou m di w wi. Kisa l ye la? Gade, menm si w wè pye sa ap tranble, e kèk bagay telefòn, kèk mò telefòn yo voye sou mwen, ou mèt kite l tranble wi. E, banm di w wi. E, banm di w, Marilyn, ou konnen m renmen w Marilyn. Oh! Kouman w fè renmen m nan bon konnen mwen m ak zanmi w mwen m ak Mister Joe oh gade Mister Joe k voye w. Oh! E, ah, e pa Mister Joe k voye m, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, e pa Mister Joe k voye m. A yon lanmou m gen sekrè pou ou, a bagay m renmen avè w. Si m ta renmen avè w fò an sekrè wi. Pale non! Hein? Di m sa w ap di m nan. An tou fò m ta rele Mister Joe. Bon bagay sekrè w di fò w ta rele Mister Joe. Non, Mister Joe pa t di m ou t ap di bagay sa non. Oh!